Jan w tande a. Mesye lage m. Kenbe w. Manman fè rapid pou mennen m lopital la, m pa kapab ankò non. Gen yon pakèt nèg la ki ap kouri dèyè m la pou yo touye m Anita, san m pa menm fè anyen. Te gen sa gen la. Si m wè la, m pa al nan tribinal la. Kisa se wè di m la? Men timoun nan la l pa mouri, poze l kesyon, di l kiyès ki fè zak la majistra. Men Clarisse ap pale menm wi Simon. Cheri pale a manman w. Eske e pa Simon k fè aksyon sa? Manman e pa Simon non k fè m sa. Mèsi Bondye. Kisa? Ou tande majistra? Ou tande? Ou di e pa Simon konsa. Sa w panse konsa? Fò m jwenn jistis mwen kanmenm. Se yon mesye ki te vin nan do la ki gen gwo bab gwo cheve wi. Bon m dwe Simon kwè sa epi ou menm ou kanpe w di e pa Simon? Antouka, majistra, mwen remèsye w dèske ou te chwazi akonpanye m, paske si se pa t ou menm, lontan la m te pèdi lavi m. Non, pa fatige w. Se travay popilasyon m ap fè. Enben oke majistra. Si m te fatige, kanmenm fòk mwen te toujou vin gade kòman sa fèt. M kite w majistra, m ale. Konpè Simon, ou pa ka fè bagay yo konsa non. Men m pale w konpè Simon, vye konpè m nan. Antouka, mesyedam, nou tande sa timoun nan di a. Konsèy m ap ban nou, pran timoun nan, mennen l lopital. Wi majistra, n ap fè sa wi. Apre sa, pa aji sou emosyon. Lè yon bagay rive nou, nou pa konn kiyès ki fè l, pa akize nenpòt moun. Paske a nenpòt kèl moman nou ka pran yon fo akizasyon. Piske lajistis gentan sezi dosye a, depi nou la, se ke lajistis gentan sezi dosye a. Nou pral travay pou nou jwenn vrè moun ki fè aksyon an. Deja, nou p ap rete, piske travay n ap travay, nou p ap rete, nou gen lòt dosye nou pral regle toujou. Deja, m swete nou bon aprèmidi, nou p ap rete. Majistra, pale avèk Simon pou nou wi. Wi, n ap travay sou dosye a. Ou pa bezwen enkyete w, lajistis ap triyonfe, n ap jwenn vrè otè a e n ap jwenn jistis. Nou fè w konfyans wi. Wi, n ap travay sou dosye a. Tonnè boule sa wap pase konsa mwen menm wi. Oh fò m pa ta rele Simon ankò. Kòmè Simon? A wap pale pou kò w? Monchè Joel, mwen pa nan bon sans m la menm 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 menm. Lò kote wap gade m nan la, nan komisarya m pral la. Komisarya konpè Simon? Ou gen kont a moun? Te kwè se Jigon sa e tout madanm ni Malèn ki sot fè yon derespektan avè m la. Bon li vle fè kadejak sou pitit Malèn nan. Oh oh, m pa tande bagay konsa non. Kilè sa fèt? Kareman, Jigo ak tout madanm ni pa di se mwen fè kadejak sou timoun nan. Sa w di la konpè Simon? Se Bondye m ki sove m ki fè moun nan zòn yo pa touye m. Bon chans pou mwen ankò, timoun nan di konsa se pa menm ki fè aksyon an. Wè jan w ap gade m la, se nan komisarya m pral la, m pral pase Jigo yon manda. Moun sa yo konsa wi konpè Simon. Yo pa mal pou antrave moun non. W ap mande? Antouka konpè Simon, m pral anba chadèk la kote moun depi maten l ap tann mwen. M p ap rete non konpè Simon. Talè Jòj, ban m fin esplike w. Ah, m ale, m ale, m ale konpè Simon, n a gentan pale. Bon Jòj, m esplike w yon bagay ki enpòtan konsa ou vire do ale ou kite m kanpe. M prese menm. Woy, mezanmi. Manman! Manman, fè rapid pou mennen m lopital la, m pa kapab ankò non. Mezanmi oh pitit mwen an m ap fè rapid, se yon vye rad m ap chèche pou m foure sou mwen. Ou menm Jigo a fè rapid non w ap vire kò w ap tounen kò w tande pitit la ap soufri a. Pa nonmen non m tande! Pa nonmen non m. Menm nan dosye sa m lave ni men m ni pye m. M pa mete nan zafè pitit ou ankò. M pa ba w al lopital mwen, m pa ba w pa al lopital. Kòm ou lave ni men w ni pye w ou pa ban m al lopital, ou pa ban m al lopital la. Yon tande Malèn. Enben kiyès ki pou ede m Jigo si m gon pwoblèm e pa ou pou kanpe avè m? Mwen menm? Mesye Jigo silvouplè al lopital la avè m a manman m non. Wè si w wè sa m pap fè yon pa kita, yon pa nago. Enben Jigo ap kite l mouri la? Wa degaje w. Se manman w ki pou degaje l al lopital avè w. Mwen, jan w wè m di w la, mwen m pa mele, m pa mele. Enben degaje w ban m yon moun voye avè m. E w pou kanpe w pa mele. Wi madanm, sa w wè m di a m fini. M fini, m pa mele, m pa mele. Hein, lè w ap gade byen, fò w wè Clarice pa t gen nil dwa pou l te kanpe devan Simon, sa k touye m nan devan majistra a ankò, pou l di e pa Simon ki fè aksyon an sou li. Hein? A Jigou? Men mesye Jigou, se pa tonton Simon k fè m li, m pa ka di li non. Ou pa tande? Ou pa tande epi mwen, ou ka demanti m antanke granmoun? Ok, Jigou, mwen konprann sa k ap pase la, men moman sa pa moman pou n nan diskisyon. Ann al lopital la. Non, se nòmal pou m deranje Malèn. Wi, m konnen w ka deranje, men lè n vini n a jere sa. Ann ale lopital la, silvouplè, Jigou. Mesye Jigou, padon. Padon? Li mande w padon Jigou. Men sa n ap fè, n ap chèche wè mon konpè Simon, n ap mande l eskiz pou sa k pase a. Aprè sa, tout bagay fini. E sa w panse? E sa w panse, Malèn? Kòman e sa m panse a, Jigou? Si lajistis pa ka fè m jwenn jistis mwen, mwen menm, m ap fè e zak la chèche mèt li. Ebyen, antouka, m pa konnen. Ou mèt devan, swa m vin avè w lan wout oubyen m vin avè w lopital la. Kòman devan Jigou? Bon, ou konnen m pa gen yon goud nan men m. Ou konnen lopital isit depi w pa gen lajan met pou yon sewòm, w ap mouri. W ap di m devan. Malè m di w devan, m ap vini. M ap vin avè w lopital la oubyen m ap vin avè w lan wout. Enben oke, m ap vini. Ou konnen m pa pral pou chanje koulè? M ap vini pitit mwen, m al fè valiz la. Leve non Clarisse, ann ale. Pa ka mache non manman. Ann ale cheri. Jigou m ale, fè rapid wi epi pa bliye fèmen pòt la. Kenbe mwen pitit mwen. Bonjou, bonjou madam. Bonjou mesye. Ou gen lapenn ap antre la wi. Wi, m te lopital avèk pitit mwen. Ah ok, sa m wè. E se pa lakay mesye Gigot a ye silvouplè? Wi, kiyès k ap mande pou li? Donk se yon lèt mwen resevwa. Gigot e pou mesye ap mande wi. Pou mwen? Wi. Yon lèt mwen resevwa, mesye Simon voye yon lèt envitasyon ba ou pou pase lendi nan tribinal la a 10 è. Mwen menm Simon ap antre nan tribinal? Kisa Simon voye di m la? M alèz. Se pa antre? M pa konn. Se pa antre ou? M pa konnen non. Donk men pawòl la wi. Se yon lèt envitasyon. Men pawòl la m tande Simon. Se yon lèt envitasyon l voye ba ou pou ou pase nan tribinal la a 10 è lendi. Mwen menm. Sa te gentan gen la? Pou Simon al pase al nan tribinal la. Donk, kisa Simon voye di m la? Donk, talè, bon ti tan, yon ti tan. E. Ou pase nan tribinal la lendi a 10 è. Wi. Ban mwen Jigou. Pou pase nan tribinal la lendi a 10 è. M ap vini, madanm. Jigou! M ap vini. Bon, men Jigou, ou menm mesye, kiyès ki montre w kay sa a? M pa konnen non madanm, se travay mwen m ap fè wi. Pase bòn joune. Pandan w ap fè travay ou a depi yon kote yo voye w fè w la? Ey, konpè Simon, tanm pale w. Tanm pale w, konpè Simon. Konpè Simon. Konpè Simon, se lakay ou m soti la wi. Anndan lakay mwen, mwen ap fè ansanm avè w. Ah, konpè Simon, e pa zanmi m ou ye? Zanmi w? Wi, Simon, zanmi m ou ye. Kisa m gen avè w, konpè Simon? Kisa w fè la? E pa w voye manda ban mwen? Ebyen, m voye manda ba w menm, epi m siyen dèyè l. Ou pa konn kiyès ki Simon an? Mezanmi, konpè Simon, si se pou sa k pase a, m mande w padon. Padon, konpè Simon. Padon, vye konpè m nan. M ap priye w an gras. Si w vle wè, m ap met ajenou nan pye w, konpè Simon, pou m mande w padon. Tanpri silvouplè konpè Simon mwen kanpe manda, m pa nan bagay leta. Kanpe manda? Wi konpè Simon. Pa okenn manda ki ap kanpe la. Poukisa konpè Simon? Pou kalite akizasyon sa w fè sou mwen, fè moun yo manke touye m epi w ap vin mande m padon. Bon, sa w te sou vi m, ni ou menm, ni madanm ou, ansanm avèk tout lòt ki t ap kouri dèyè m yo, se pou n pran prizon. Epi se Prizon? Se pou n pran prizon epi se pou n dedomaje m pou fo akizasyon sa nou fè sou mwen an. Mezanmi konpè Simon, mezanmi konpè Simon, se pa m di w kanpe sa konpè Simon. A pa m rive jiske la. Si w vle m kriye m ka kriye tou wi konpè Simon. M mande w padon. Leta pa bezwen met pye l nan sa. E ti bagay nou ka jere antre nou nan zòn nan, konpè Simon. Jere bagay antre nou? Wi, konpè Simon. Bon, pou m ta koupe manda sa, fò w ta ban m 100 000 dola. Kisa? 100 000 dola, konpè Simon? Jan w tande a.